pourrait bien arriver dans la réalité. Dune, depuis qu'elle a perdu sa mère, n'arrête pas d'être humiliée par ceux qui ne savent pas son importance. Ce sera un enfer d'arriver à la maison de Mara, qui a été toujours une grande peste dans la vie de ceux qui ne sont pas riches comme elle. Pourrait-elle supporter les humiliations de Mara? Aurait-elle l'accès de quitter cette maison avant qu'il ne soit trop tard? Respekte pèsonalite moun, une mini-série. Poukisa se mwen? Poukisa se mwen? Poukisa? Se visye! Se visye! Non. M ka bwè ti dlo. M p ap dezespere non. M p ap dezespere. Paske mwen menm Bondye m kòmanse a se li k ap fini. Se li k ap fè m jwenn travay sa. Mwen menm m pa ka jwenn travay. Se li k ap fè m jwenn travay sa, li k te kòmanse a, li k ap fini. Mwen menm m ap pran fòs. Bon, jounalis, silvouplè, ou ka jwenn mwen nan biwo? Dakò, mèsi. Mesye Alex? Wi, madmwazèl Alexis, m bezwen fè yon ti pale avè w tou piti, m pa konnen si sa va deranje w. Non, san pwoblèm. Dakò. Mèsi wi. Wi. Hello. Bonswa mesye. Kòman w ye madam? Mwen byen, ou menm? Anfòm wi. Kiyès ou bezwen? Silvouplè m ka pale avèk June? Ah, June. Ebyen, antre non mesye. Dakò, mèsi. Mèsi. June! Wi madam. Men yon moun ap mande pou ou la. Ou fè m sezi, poukisa w vin kay madam nan? Pastè, ou pa ta vin la pastè. La menm ou vini nan kay madam nan? Men m kontan wè w anpil. Sa fè lontan m ap chache konn kote w rete. Se yon plezi pou m wè w jodi a. M gen kèk jou m ap travay la pastè. Bon w konnen. M sispèk se paske ou pa wè m legliz la wi ki fè w vin la. Byen si, madanm. Antouka pastè bagay yo pa fasil nan menm. Se sou kesyon de atik nimewo 9 lan ke m wè gen anpil bagay ke m pa konprann. Fon ti pale m de ansyen sekretè a ki òdone l te pase nou anvan. Dakò, pa de pwoblèm. Bon, kesyon nimewo 9 la, li baze, pi jan m te di w lan, sou nouvo fonksyònman anplwaye nou yo. Piske nou gen yon nonb de anplwaye ke nou te pran nan semèn pase an, sa pral mande ke pou nou remanye anpil, anpil prensip e tou òganizasyon anndan antrepriz lan. E sesi semèn k ap vini osi, madam prezidant lan te mande osi pou nou pran 2 nouvo fonksyonè pou yon nouvo etap ki pral gen nan antrepriz la. Sa vle di yon lòt branch ki pral gen nan antrepriz la. Sa vle di fòk nou gen moun pou ki pran swen pati sa yo. Kisa nou pral bezwen? Nou pral bezwen yon reyòganizasyon nan kesyon orè yo, moun ki la deja yo. E piske nou gen plan alimantasyon, plan medikal, tou sa, fòk nou òganize sa yon fason, de fason ke pou lè fen mwa rive, pou fonksyonè nou yo pa manke lajan sou kont yo pou kesyon manje an. E osi, salè lan osi, fòk nou òganize nou yon lòt fason pou ke nou pa gen pwoblèm nan sa antrepriz la ap rantre an, sa vle di nan benefis antrepriz la, e osi nan sa n ap distribiye kòm salè fonksyonè yo. Ok, M pa konn si w konprann. Ou konnen nou bezwen pou n okipe tèt nou. Fòk nou gen pou n manje, fòk nou gen pou n mete. Se sa k fè m oblije chache ti travay la. M chache lòt se vre wi ki pa ta ka travay nan jou dimanch. Men se sa m jwenn. M oblije aksepte. Men fòk ou fè plis efò pou w ka patisipe nan sèvis yo. M eseye fè sa, men tout sa m fè pa mache. M mande madanm nan jou dimanch lan, li pa dakò. Men, m oblije aksepte jan l ye a. Men, yon kondisyon travay pa oblije konsa. M te bezwen jwenn lòt travay wi. Men, m pa ka jwenn. M oblije. Se sa pou m fè. Ou konnen, depi lè manman m mouri a, se konsa sa ye. M oblije aksepte l konsa. Antouka, mwen etone anpil. Paske m pa kwè yon travay ta pran tout tan w konsa, e pou li menm koz ou pa ka sèvi Bondye. Non, pa enkyete w. Se Bondye ki fè m kanpe toujou. Ou konnen byen ke depi. Mwen menm antanke nouvo direktè ki vin ranplase mesye Mario, e nou pa tèlman, m pa tèlman gen yon gran chanjman ke m pral fè nan biwo a. Sèlman kisa n ap gen bezwen, nan premye bagay nou pral travay se kesyon sigurans la, ki se youn nan bagay ki priyorite pou mwen nan travay la, se sigurans la. E aprè se disiplin, respekte orè travay nou an. Ok? E m panse avèk sa, n ap avanse e n ap ka pwodui plis. E m panse ke pa gen ankenn anyen ki pral chanje twòp. Se sigurans la, epi orè travay yo, yo sipoze respekte. Yo sipoze respekte orè travay yo. E si gon bagay ki nou ka amelyore pi devan, n ap aranje sa. Men pou le moman, nou bezwen ke w fokis sou de bagay sa yo, sigurans la e orè travay yo. Pa de pwoblèm. Alò ou vle m kontrate yon nouvo antrepriz pou m fè sèvis la afin ke pou responsab pati seguransa epi kesyon orè la osi n ap mete yon aksan sou sa epi pou tout bagay mache byen. Jan m te di w la, fòk nou menm osi nan pati pa nou, fòk nou fokis sou kesyon benefis fonksyonè nou yo, fason ke pou nou pa twò egzijan kont yo epi vrèman an retou pou yo pa. Alò, mèsi wi madam. Mèsi. Pa de pwoblèm, jan m te di w deja, m a dispozisyon nenpòt lè w ta bezwen. Dakò, mèsi. Ou konnen a mwen. Dakò, mèsi. E mesye Alex, yon dènye enfòmasyon, j'ai oublié. Ou gen yon reyinyon la kounye a 9 è edmi, alò w ta sipoze soti la kounye a pou rankontre avèk lòt asosye piske y ap fè yon reyinyon. Ah, ok, mèsi. Alò sa deplase mèt. Dakò, mèsi. Ey Mara, ou poko wè nouvo chèf nou genyen an? Sa nouvo chèf la genyen? Se mwen. Sa l genyen li byen kanpe? Oh pitit se pa pale. E kote l ye menm? Ah li fèk soti nan reyinyon la. A kilè l ap vini? Ah m pa konn. M bezwen wè l. Oh. M pa ka di w non. Antouka m pral fè travay. Lè yon ti dam nan, li nan biwo l la. Ah ebyen. Yes. Mwen pral kontinye fè travay ou. Ok, dakò. Bonjou madmwazèl Mara. Bonjou. Bon, sa fè yon moman m ap tann ou vini la paske m gen kèk enfòmasyon pou m pase w. M poko menm parèt men ou gentan pase m enfòmasyon. Madmwazèl, madmwazèl silvouplè. M gen kèk enfòmasyon pou m pase w pou travay lan ka fonksyone. Dayè, travay lan la pa fonksyone jan nou vle. Nou gen travay pou n fè, nou gen Men m poko menm parèt. Madam silvouplè. M ka pale? Pale, kontinye, kontinye. Dayè, m ap trete w avèk respè, m ap trete w avèk respè e fò trete m parèy. Mèsi deja. Nou genyen pou nou ekspòte 10 bal chosi pou Lachin. Nou gen anviwon 10 jou pou nou fè preparasyon an. E nan ki pòs bagay sa yo ye? Paske, ouf, anpil travay. Ki bò yo ye? Kontinye, kontinye. Mwen panse ke si w rive nan nivo sa, se paske w konn li, pa vre? Alò, enfòmasyon yo la, m di w sa deja. Direktè a mande pou m fokis sou pwodiksyon an, e sesi. Mwen chaje pou m angaje yon nouvo antrepriz pou kesyon sekirite nan antrepriz la. Jan m di w la, nou gen ekspòtasyon pou n fè anviwon 10 bal pou Lachin nan 10 jou. Sa vle di, make sure ke pwodui sa yo prè e yo byen anbale pou nou voye yo. Dayè, kontenè ap sòti nan 5 jou isi. Byen, ok, mèsi. On enfòmasyon anplis? Wi, wi. Non, non, ou mèt ale. Rès edike, madam. Ou mèt ale. Ou stipid sa pou jan pa mwen stipid l ap fè. Pa gen travay, travay. Tout lasent jounen travay. Bonjou. Bonjou, madam. Non pa m se Mara. Mwen se Alex. Se mwen menm ki pitit responsab la. Oh, se byen sa. Alò, m kontan wè w. Se vre? E se ou menm ki sipèvizè a? Wi, se mwen menm. Ah, ok, ok. Dakò? A la pwochèn. Wi, se ale m ta pral ale la. Ok, mèsi. Li ban m Bondye pou m kenbe. Se li menm k ap fè m mache. E tou, m kòmanse yon konba, m ap genyen viktwa ladan l. Konba sa a p ap ret konsa. M ap kontinye. Men bagay yo pa ka ret konsa, sè. N ap priye Bondye pou Bondye fè yon lòt travay pou nou. Men nan tan sa a, kounye a la, se nan sa nou ka rive, sa nou ka fè. N ap fè anpil, anpil fason pou nou wè si nou te ka ede. Ebyen, n ap priye pou sa, pastè. Ou pa t ap bwè yon ti dlo? Non, mèsi. Oh, sa m wè la? Sa jenn gason sa ap fè la? Madam, se wè l te vin wè m wi, madam. Wè l te vin wè w. An ou te gentan plase nan kay mwen an la? Men madam, sa pa rele plase. Nan kay manman m ap redi travay la, ou te gentan plase la? Se yon pastè ki te bon la wi, madam, ou sipoze respekte l. Sa k pase, madam? Sa k pase? Kisa w, mwen k pou ta mande w sa k pase w paske non sèlman li chita sou kanape m nan, epi tou l mennen w vin chita, m pa konprann. Kay sa manman ap redi travay la, nou ka peye l, m pa konprann. M ap pase la June. Men madam, pa bezwen fè tout diskisyon sa yo. M pa bezwen fè tout diskisyon sa yo, kanape sa, lè w te vin la m pa t ba w prensip yo? Ou te ban prensip yo, Non sèlman, non, m pa bezwen tande pawòl ou non sèlman m kite lòt kay la, m vin nan kay sa la, manman ap redi travay. Ey, mesye pa manyen m kote m konnen w. Gade eta tifi a, kounya la ou menm menm depi tann dat sa ti rad sa sou ou, li poko lè ou, li poko lè pou retire l tou, men kounya w pran on pastè ou mete l. Konbyen pastè w ye? Ou konprann? Ok madam. Orevwa Joe. N a wè yon lòt fwa. Enben ok pastè. Mèsi. Orevwa madam. Ou te dwa ale deja. Epi tou ou menm, fè m pa wè ti rad sa sou ou paske li sou ou twò depi tann dat. Twò lontan, wouch. Kounya la se poko m ranje salon sa yo ankò paske ou gentan gate sanm vin met moun chita sou salon an la. Gate sanm. Mara, sa w gen w fache konsa menm? An ou te lè w kite sèvant lan chita nan salon lakay mwen avèk yon jèn gason? Oh oh, ou pat kite m veye kay pou ou. An palan de sa, lè w pa la li pran kay la. Kounya se pale a Rosie, bò isit lòt bò, epi tou y ap pale de nou, y ap m tande y ap di konsa ke oh, men de stil de zanmi w genyen, zanmi sa yo p ap kite w al legliz, paske se sela bò isit bò lòt bò. Talè a m fè yon sèl zen avè l, m di l konsa m gen 200 riyal anndan m pa wè 200 riyal la. E talè kounya. Li tou ret kriye. M fè l vin travay isi, se pou l vin pale m mal? M pa konprann. Wi, m tande oh madam sa, li vrèman sesi, li vrèman sela, paske ou maltrete l, ou bò isi bò lòt bò. Mizè sèlman m gen pou m fè l pase nan kay sa. M tande l ap eksplike yon pakèt istwa depi manman l mouri, sesi sela. Sa se pwoblèm pa l, istwa sa yo pa enterese m. Paske wè, wè sa k sot pase a la.